Dieu de gloire, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Papa m Pè Selès an Jezikri, ki anlè k anwo nan syèl la, nou di w mèsi, nou remèsye non w pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou byenfè, pou fidelite w. Mèsi Pè de glwa pou tout sa w fè e pou tout sa w ap kontinye fè pou nou Pè. Nou di w mèsi Seyè Jezi, mèsi pou gras ou Papa. De jou an jou w ap fè nou konprann lapawòl ou pi byen, nou di w mèsi. Mèsi Seyè Dye Toupisan kote nou pral pataje lapawòl ou ak pèp ou Senyè, ke nou mande w va kanalize nou Pè pou nou pote yon bon nouriti pou pèp ou Seyè Dye pou sove nanm yo, ki pou rachte nanm yo anba grif dyab la Seyè. Ke nou mande w Pè de glwa nou pap priye pou priye, nou pap pataje lapawòl ou a dèske nou bezwen fè yit, Papa, men nou bezwen pataje lapawòl ou pou de nanm sove, pou de nanm soti anba grif dyab la vin jwenn ou, Seyè Dye, vin kache anba zèl ou, anba wòb de gras ou a, Seyè. Paske ou di, Pè de glwa, Papa, tout moun k ap pase nan pòt byen laj yo, Senyè Dye, yo p ap sove. Seyè Dye, pòt ki jis la, se ladann, Seyè Dye, se la yo ka repoze an pè. Se la nanm yo sove, Seyè. Ke n mande w, Papa, chakenn moun ki pral tande lapawòl sa a, Seyè, fè yo aplike l. Fè yo aplike l nan lavi yo pou l fè efè nan lavi yo, pou l pote fwi, pou l donnen pou yo de jenerasyon an jenerasyon. Nou pa priye w se bon nou bon, men nou priye w nan non Jezi Pitit ou ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Dieu de gloire. Amèn. Papa m nan, m di w mèsi. Mèsi Seyè, mèsi Papa pou pawòl ou. Chè ami dan le Seyè, ke lapè e lagras Bondye kouvri nou. Nou pral pataje lapawòl ansanm avè w maten an. Nou pral fè yon kout lekti pou ou, se nan Matye 7 vèsè 13. Ou menm ou va pran Bib ou pou w ka fè kout lekti sa ansanm avè m, silteplè. Matye 7, vèsè 13. Antre nan pòt jis la, paske pòt ki laj la, chemen ki fasil la, ap mennen nou tou dwat nan lanmò. Gen anpil moun ki pase ladan li. Vèsè 14. Men, pòt ki jis la, chemen ki difisil la, ap mennen nou tou dwat nan lavi. Tande! Pòt ki jis la ap mennen nou tou dwat nan lavi. Pa gen anpil moun ki jwenn li. Amèn. Pawòl di Seyè. Chè ami dan le Seyè, n ap pataje lapawòl Bondye avè w maten an. M ta renmen lè nou li vèsè a, aplike l nan lavi nou, pou l ka pote fwi nan lavi nou, pou l ka donnen nan lavi nou, de jenerasyon an jenerasyon. Matye 7, vèsè 13, li di w konsa ke, antre nan pòt ki jis la, paske pòt ki laj la, chemen ki fasil la, ap mennen nou tou dwat nan lanmò. Vèsè 13 la, wi. Èske n konprann lapawòl? Èske n li Labib la, lè nou li yon grenn vèsè nan Bib la, nou li l pou li? Èske n konprann sa nou li an? Frè m, sè m, èske n konprann li? Vèsè 13 la, bon m reli l pou nou ankò pou n tande. Antre nan pòt jis la, paske pòt ki laj la, chemen ki jis la, chemen ki fasil la ap mennen nou tou dwat nan lanmò. Chemen ki fasil la ap mennen nou tou dwat nan lanmò. Se chemen lanfè a wi. Pase li fasil, se li ou jwenn plis moun pase ladan l. Se li ou jwenn plis moun enterese. Paske w ap wè, ou rankontre avèk frè avèk sè a la, w ap evanjelize l, w ap ba l lapawòl Bondye, li di w la gen tan. Li di w demen, li di w la gen tan, la gen tan, la gen tan, la gen tan. Paske pou kounye a, li poko prè pou l asepte Leseyè Jezi. Men pou kilès li prè? Si l pa prè pou Leseyè, li prè pou dyab la. Se pou chemen lanfè l la, wi. Depi w pa prè pou pase nan pòt ki jis la. Paske pòt ki byen laj la, l ap mennen w nan lanfè. Nan dife a, nan flanbo a l ap mennen w. Se nan lanfè l ap mennen w. Padon, nan lanfè l ap mennen w. Nan flam dife a l ap mennen w. Èske w pa ta renmen maten an pou w ta pase nan pòt ki jis la? Ou pa ta renmen maten an pou w ta antre nan pòt ki jis la? Èske w renmen se nan pòt ki laj la w ta renmen antre? Pòt ki laj la pa bon pou ou, frè m, sè m, zanmi m. Li pa bon pou ou. Pòt laj la, ou antre fasil vre. Pòt laj la pa gen difikilte lè w ap antre. Pòt laj la li pa kwense lè w ap antre. Pòt laj la li pa enpeche w lè w ap antre. Men, w ap peye tèt kase a. W ap peye tèt kase a, frè m. W ap peye tèt kase a. Paske, pòt ki laj la ap mennen w nan lanmò ki se lanfè. Ou pap sove. Nan pòt laj la ou ta renmen antre, nan pòt laj la ou ta renmen pase, ou ta fè tout vi w ap viv, malgre ou pral legliz, malgre chak dimanch ou legliz, chak vandredi ou nan vèy de nwi, men Jezi ou pa aplike l nan lavi w vrèman. Ou pa gen Jezi nan lavi w vre. Ou tande bèl mesaj, men ou pa repanti frè m. Ou pa repanti. Ou pa repanti pitit. Poukisa w ap fè tèt ou sa? Poukisa? Hum? Hum? Tande jan sè Roosna ap chante l. Letènèl kanpe pou li. Hum? Men e ou menm? E ou menm? Kisa w ap fè? Sa w ap fè deyò a pitit? Nou nan dènye tan, nou nan dènye jou a, dènye lè a. Tout kote m rive, tout kote m pile se pou m sèvi Bondye. E ou menm? E ou menm, kisa w fè zanmi m? Kisa w fè frè m? Kisa w fè sè m? Madan marye, mesye marye? Kisa w fè? Èske n ta renmen pou n pase nan pòt jis la? Ebyen vini non, pòt jis la se pòt lavi a wi, lavi etènèl ki pap janm fini an wi. Vini non frè m, vini non sè m, vini non zanmi m, vini non patnè m. Vini non, vin jwenn Jezi. Pa bezwen kòb non pou asepte Jezi kòm sovè w. Gratis ti cheri. Vin jwenn li. Ou pap regrèt zanmi m. Ou pap regrèt, ou pap regrèt frè m, ou pap regrèt non. Vin non. Pòt ki byen laj la, se pòt lanfè a w ap pase vre. W ap pase byen fasil. Men, pitit, ee, soufrans lan di. Soufrans lan di. M pa di lè w vin jwenn Jezi ou pap jwenn difikilte sou wout la non. W ap jwenn difikilte men Jezi ap kanpe avè w. Jezi ap kanpe avè w nan difikilte a paske l konnen poul ou ye. Li pap lache w bay dyab la, li pap lage w bay demon an. L ap kenbe w, l ap kanpe avè w. Menm ke lè w ta wè w nan dife a, l ap antre pran w. L ap di w pa boule yon pyès cheve nan tèt ou, p ap rache, paske w se pitit li. Ou t ap sèvi l ak tout kè w, ak tout anndan w, ak tout fwa w. Kisa w fè zanmi? Kisa w fè? Kisa w fè? Humm? Kisa w lage? Kisa w kite sou wout la pou w mache ak Jezi? Wi te gen de madanm. Ha, pawòl sa a di wi, li fò, li blesan. Li blesan. Ou kite de mari? Ha, ou kite de mennaj pou mache ak Jezi? Ebyen depi ou gen pil bagay sa yo, depi ou gen ou gen de twa madanm, de twa mennaj, de twa fiyanse, jèn fi, jèn gason. Ou mèt pral legliz chak jou, ou te mèt ap bay ofrann, ou te mèt fè sa w fè, ou te mèt fè tout travay nan legliz la. Ou te mèt ede tout vèv, ou te mèt ede tout moun ki pa kapab. Men depi ou pa gen Jezi, ou pa aplike l nan lavi w, ou mouri ou pap sove. Ou p ap sove. Pastè w la pa di w sa. Yo pa preche mesaj sa a pou ou. Yo pa preche mesaj nanm nan. Yo pa preche l pou ou. Ou mèt fè sa w fè wi zanmi m, frè m. Depi ou pa gen Jezi nan lavi w, ou p ap sove non. Ou te mèt ede moun ou kapab ede. Ou te mèt bay tout sa w genyen. Men depi ou pa gen Jezi, ou p ap sove. Kisa w fè? Kisa w lage? Kisa w kite sou wout la? Kisa w abandone pou swiv Mèt la e Senyè e Sovè w la ki p ap janm fini? Kisa w fè zanmi m? Kisa w fè? Kisa w fè? Paske li di w konsa ke nan vèsè 13 la, pòt ki jis la ap mennen w. Antre nan pòt ki jis la, paske pòt ki laj la, chemen ki fasil la ap mennen w tou dwat nan lanmò. Vèsè 13 la. Vèsè 13 la, padon, vèsè 13 la. Chemen k pi fasil pou ou a, l ap mennen w nan lanmò. Lè w desann nan vèsè 14 la, li di w, Men pòt ki jis la, chemen ki difisil la ap mennen w tou dwat nan lavi, lavi etènèl, nan paradi. Men ki sa w fè pitit. Eeyy, ban m fin li l pou ou. Pa gen anpil moun ki jwenn li. Pa gen anpil moun k ap pase nan pòt jis la pitit. Pa gen anpil moun non, se yon ti kras minim. Men pòt ki byen laj la, gen anpil moun k ap pase ladan l. Gen anpil moun k ap antre ladan l. Pòt lanfè a, pòt dife a, pitit. Kisa w fè avèk nanm ou, pitit? Gad jan Bondye pwoteje w. Malgre gen pandemi k ap tonbe agoch adwat nan mond lan, men Bondye gade nou, li rezève lavi nou, li konsève lavi nou. Gad jan Bondye renmen nou, pitit. Gad jan l renmen mwen menm avè w. Li pa kite nou kouche sou kabann lopital yon jou. Nou pa wè lopital yon jou. Si n antre nan yon pòt lopital, konn se yon zanmi nou, se yon konfrè nou, se yon sè nou ki pa santi l alèz, n al wè. Men nou menm se pa bon nou bon pase l non. Men Bondye fè nou gras. Kisa w fè ak gras sa a? Kisa w fè ak gras sa a? Kòman w itilize l pou swiv Mèt la? Pitit, di m non. Di m non, pitit. Kisa w fè? Kisa w fè? Kisa w fè, pitit? Kisa w fè? Kòman w itilize l? Kòman w itilize l, pitit, pou n swiv, pou swiv Seyè a? Kòman w itilize l? Hein? Li pa kite yon jou mwen menm avè w. Nou malad, nou gon ti tèt fè mal menm. Gad maladi k ap tonbe nan peyi a. Men nou nan mitan l, Bondye gade nou. A! Ou m fè mechanste ak tèt ou pitit. Hein? Pral wè moun lopital, moum ou pa janm malad yon jou, se Bondye k gade w wi. A ou tande gen moun k ap di sa l pa wè. Kisa l pa wè? Kisa l pa wè? Bon ou pa wè l epi l pwoteje w. E Jezi Kri de Nazarèt wi. Ki ka kanpe pou ou wi. Nan mitan dife a, nan mitan pwoblèm nan, nan mitan kalamite a. Se Jezi k kanpe avè w sou wout la. Si w reyisi nan lavi w, se Jezi k fè l. Dyab pa ka fè anyen pou ou. Dyab se manje l manje w pitit. Pa Matye 4, vèsè premye a kontinye w pa wè kòman Satan t ap tante Jezi. Pa wè Jezi te pase 40 jou 40 nwit nan dezè a, san manje san bwè. Satan di l, Si w se Pitit Bondye vre, fè wòch sa yo tounen pen. Jezi reponn li, li di, Non! Ou pa moun pa ka viv a manje sèlman paske ou bezwen lapawòl la. Fò w gen lapawòl la, men ki sa w fè pitit? Kòman w itilize l? Amèn. Kòman w itilize Seyè a? Kòman w aplike lapawòl Jezi anndan w, zanmi m? Hein? Kisa w fè? Jezi gen pwisans, li gen onksyon pou l kanpe devan l. Pou di w pa ka viv a manje sèlman, paske w bezwen lapawòl pou fè wout la. San lapawòl ou pa ka fè wout la. Fò w gen lapawòl anndan w. Se pa Bib la w pral ouvri, men fò lapawòl anndan w pou di kanpe byen lwen. Epi l pa ka touche w. Paske w gen pwisans, ou ranpli, ou kouvri anba wòb Sentespri a. Li kache w. Kisa w fè zanmi? Kisa w fè? Kisa w fè? M santi m an dife la. M san amèn, amèn. M santi m an dife. M santi m kouvri. Amèn, m santi m blende. Amèn. O non de Jezi, ke menm dife sa travèse w. Kisa w fè pitit? Kisa w fè zanmi m? Kisa w fè frè m, sè m? Kòman w itilize lapawòl la pou swiv Senyè a? Hein? Kisa w fè? Jezi pap kite w wont non, li pap kite w sèl non pitit. Li pap kite w sèl. Li pap kite w sèl, swiv li non. Kite l nan lavi w non, kite l dirije lavi w, kite l gouvène lavi w non. Ou va wè grandè Bondye, ou va wè pwisans onksyon li pitit. Hein? Kisa w fè zanmi m? Kisa w fè? Kisa w fè? Èske w vle pòt jis la ou pòt laj la? Pòt laj la pa bon pou ou non. Li pa bon pou ou menm, li pa bon pou ou. Madan marye, mesye marye, li pa bon pou ou. Kisa w fè? Lè w li Mak 10, li di w moun ki marye, ou fè youn ak mari w. Nou pa de ankò. Nou fè yon sèl. Men li di w yon moun ki marye, yon fi ki marye ak mari w, w al viv avèk yon lòt nèg, ou fè adiltè sou mari w. Osi, mesye a tou, ou marye, w al viv avèk yon lòt fi. Ban m di l nan bon tèm nan. W al kouche avèk yon lòt fi. Sou madanm ou fè adiltè, ou p ap sove. Ou p ap sove pitit, ou p ap sove. Poukisa ou te marye, jou nou t ap rantre legliz la, nou te men nan men. Nou te chelbè. Men poukisa jodi a nou degingole, poukisa pitit? Ou pa se satan ki vle divize nou, se dyab la ki vle divize nou. Hein? Kisa w fè? Kisa w fè pitit? Hein, kisa w fè? Pa kite dyab la divize w menm ak mari w tande. Pa kite dyab la antre nan mitan nou. A chak moman dyab la ta vle antre, di dyab m konn vwa w. M konn vwa w, pa ka tante m. Paske m pa pou ou, m pa pou ou ankò. M pou Kris, Kris pou mwen. Fò w gen pwisans ou, fò w gen onksyon ou. Paske lè w lage pawòl sa, se yon bout dife wi. Se yon dife, dife sot nan de grenn zye w ki kangrennen dyab la wi. Men fò w gen pisans, fò w gen onksyon nan mitan, nan anndan w. Fò w pa viv a peche. Fò w pa kite peche tounen dra pou kouvri w. Pase kò w se tanp Sentespri. Humm sa w fè zanmi m, sa w fè? Kòman w itilize l? Jezi pap kite w wont non. Li pap kite w wont. Matye 7 vèsè 13 a 14. Li l. Tande. Li l. Li l, pitit mwen. Pòt ki laj la ap mennen w tou dwat nan lanmò, men pòt ki jis la pa gen anpil moun k ap antre ladan l. S on ti kras Bondye genyen, men pami ti kras sa a, bat pou pase non menm, bat pou antre ladan l non. Bat pou antre ladan l pou Jezi jwenn ou. Paske Bondye ka itilize w demen si Dye vle. Ou ka yon evanjelis demen si Dye vle, ou ka yon pastè, ou ka yon apot, ou ka yon doktè, ou ka yon pwofèt. Selon jan w itilize lapawòl la, selon jan w sèvi Bondye, selon jan w mete tèt ou pou Bondye jwenn ou. M pa di w sa pou w al asepte Lesenyè Jezi pa emosyonèl non, non, e pa sa m di w non. Paske si w pa santi w pouse w al asepte Lesenyè Jezi, ou gen dwa tande lapawòl la epi w pa sove, pitit. Men depi w aplike l nan lavi w, ou vle fè volonte Mèt la nan lavi w, ou vle asepte Lesenyè Jezi, Bondye ap pran w a de bra louvri. E li menm l ap sèvi avèk ou. L ap sèvi avèk ou. Pa fè tèt di, tande. Asepte Lesenyè Jezi kòm Sovè ou. Ou va pote fwi. Ou va fleri, ou va pote don. Paske don nou yo, l ap pote fwi pou lòt yo. Paske, lè yo gade sou konpòteman w, l ap di, waw, gade entèl. Si m wè entèl fè levanjil, mwen menm m ap konvèti. Se sa l ap di wi. Paske pou jan l konnen w te ye, men jodi a li vin wè se ou menm k ap evanjelize moun, k ap bay moun lapawòl Bondye a. Bondye kontan, sè m, frè m. Tanpri, al asepte Leseyè Jezi kòm Sovè w. Ou p ap pèdi nan wout la, tande. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Ke Sentespri Bondye ranpli lespri w. Ke Sentespri Bondye kouvri w. Ke l fè w konprann lapawòl li. Ke l fè w aplike yo nan lavi w. Ke l pote fwi, l pote don pou lòt yo ka jwenn. Yo va di, Wi, se Letènèl ki è Dye. Ke lapè e lagras Bondye kouvri w. Rete ak Jezi. Ke bon dimanch, bòn adorasyon dan le Seyè. Ke Bondye kouvri w frè m, zanmi m, sè m, madan marye. Aplike lapawòl Bondye nan lavi w tande. Ou va wè fwi l ap pote nan lavi w pou lòt yo ki antouraj bò lakay ou, vwazen, vwazinaj ou yo, zanmi w, kòlèg de travay ou yo. Ke Bondye beni w. Rete ak Jezi.